yon ti chiz pou ou la jodi a. Ok. Ou kapab al enjoy ou la nan ti chiz ou. Pataje, abòne videyo yo. Ti chiz pou ou la. Dakò? Montre ti tout la nou te live. Ke m swete Bondye beni chak moun ki te la ansanm avè m. Mèsi anpil a chak zanmi pataje, kite yon grenn kòmantè. Epi tou Bondye ap beni w, dakò? Mwen ale, tchaw tchaw. E te chèf kwizin nan, se Lumilo ki te pote ti chiz la pou ou. Al abòne, pataje videyo a. Wi, nou prepare ti chiz nou an, te nou kouvri l pou nou montre w kòman sa te ye. Ok. Se konsa sa te ye, dakò. Pa gen pwoblèm. Bondye beni chak nou menm. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.